Medam, mesye, yon gwo bonjou, yon gwo bonswa pou nou tout, kèlkeswa kote n ap koute m nan mond lan, mwen rantre lakay nou. Kòman nou ye zanmi toupatou m yo, kòman nou ye? Mwen se Guervil Haiti yon lòt fwa ankò, nou kontan pou n kapab pote videyo sa pou ou. N ap di w pa bliye abòne nou sou YouTube avèk sou Facebook, abòne nou sou TikTok pou kapab jwenn tout enfòmasyon nou mete deyò yo. Nou remèsye tout moun ki deja abòne nan moman sa yo epi ki gade yon videyo Guervil Haiti ki pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi. Nou di w mèsi, nou ankouraje w, nou di w kontinye ankouraje travay nou an paske si w renmen travay nou an kontinye abòne nou epi ede nou pataje videyo pou kapab videyo kapab rive pi lwen ke sa. Gran pwen k ap domine aktyalite a nan peyi Dayiti nou konnen se ensekirite a ki toujou rete estann bay li nan peyi Dayiti. Lendi ki te granm maten bonè nan zòn nan Dèlma 19 kote yo kidnape yon antreprenè, yon biznisman nan zòn Dèlma 19 granm maten bonè kote yon machin Isuzuku, Isuzuki kidnape yon antreprenè nan zòn Dèlma 19. 4 bandi desann avèk zam yo kidnape sitwayen an mennen l ale donk san oken pwoblèm, san kè sote, bandi yo ap taye banda nan peyi Dayiti. Lòt gran pwen k ap domine aktyalite a, nou konnen sit kote mesye yo fòme sa k rele yon akò Montana oubyen tou sa k rele yon eleksyon malatchong ki t ap fèt jouk te 30 janvye a pou rive 31 janvye a. Kote yo nome Fritz Jean kòm premye prezidan lakou peyi Dayiti. Anpil sektè nan lavi nasyonal la, yo boude eleksyon sa ki te fèt, yo di se yon eleksyon malatchong, yon eleksyon maskarad ki t ap fèt kote mesye yo ap fè yon eleksyon primè pou kapab fòme yon gouvènman tranzisyon pou 2 ane anndan peyi a. Donk sa vle di Ariel Henry ki an tèt peyi a kòm premye minis e kòm prezidan pwovizwa nan tèt peyi a, enben li boude, li di tout moun ki ta bezwen vin prezidan anndan peyi a se nan eleksyon ke yo dwe pase. Donk sa vle di nou konnen peyi a ap rekonèt anpil move moman nan moman sa yo paske se yon peyi bagay la li toujou depase rèd nan peyi a. Nan zòn Kwadèboukè sitiyasyon an te mangonmen nan pandan semèn nan kote k anpil katouch te tire sou radyo Zenith kote Rony Colin fè konnen e mesye sa yo ki vrèman vin tire sou radyo a ebyen sa vle di kote se entimidasyon paske mesye yo te toujou ap fè menas sou radyo Zenith nan Kwadèboukè. Nan Bon Repo, donk sa vle di kote yon polisye pèdi lavi l nan Bon Repo, sitiyasyon an te toujou rete kawo nan zòn sa paske moun yo pa konnen kisa pou yo fè paske chak jou ensekirite a toujou ap monte nan oto kote otorite lapolis yo pa kapab pran responsablite sa ki ap pase a. Nan Okap Ayisyen nou konnen sitiyasyon an kote lapli te fè konbyen jou ap tonbe e kote moun yo gen yon evazyon ki fèt nan Okap Ayisyen, anpil, anpil kay inonde nan zòn Okap Ayisyen, nan zòn pati nò peyi a, paske moun yo resevwa anpil lapli, anpil dlo nan pati nò anndan peyi a. Donk sitiyasyon an kote nan sid peyi a, nan zòn depateman Nip lan kote lapli a tonbe anpil sitou nan Miragwàn, nan Ansavo, Peti Twou de Nip, enben dlo a fè anpil dega donk nan zòn sa yo. Donk sitiyasyon an pa rete endiferan. Donk kote lapolis fouke plizyè bandi nan zòn nan nan zòn Latibonit e kote bandi yo kote y ap taye banda nan zòn sa kote bandi yo toujou pa janm chome kote bandi yo toujou ap bay pwoblèm. Donk sa vle di nan Gonayiv, enben nan Listè kote tou kote Lakwa Peris, zòn bandi Lakwa Peris yo, yo toujou ap opere nan zòn sa, enben lapolis fè yon kout filè, li mete plizyè ladan yo anba kòd nan peyi Dayiti. Sitiyasyon Toya ki se Martine nan, e ki gen non l ki rele Martine nan, donk sa vle di ke Toya te reponn kesyon lajistis nan Aken yè ki te 3 fevriye a. Kote Martine t al reponn kesyon nan lajistis, enben kote Martine te gen anpil moun ki t ansanm avèk li pou kapab pwoteste e y ap mande ke jistis pou Toya paske Toya pa koupab nan sa ki pase a nan nègès la ki te pèdi lavi l nan jou k te pase yo, enben bagay la li fè anpil tole sou entènèt la kote Toya e vrèman li te pran cho devan popilasyon devan fanmi timoun sa ki te mouri. Anpil timoun nan aryèrèl kanpe ke pou Toya ke yo di Toya se yon bon manman ke l ye paske Toya trete yo byen. paske yo avèk Toya, yo santi yo pa gen pwoblèm, donk sa vle di avèk Toya, yo wè fòk yo ta chita rete ansanm avèk Toya, yo pi alèz ke lè yo lakay yo pandan lè yo avèk Toya. Toya t al reponn kesyon jij nan lakou Aken, enben sa vle di, e daprè anpil sa anpil moun di, enben yo oblije yo boude desizyon sa fanmi ti pitit la te pran pou te trennen Toya lajistis. Enben Toya li parèt klè donk sa vle di de tout fason yo pa asepte sa vle di e demann sa oubyen tou paran timoun nan donk li anile demann ke yo te fè pou kapab e mete Toya lajistis oubyen tou pou kapab anprizone Toya. Enben Toya te pote viktwa nan minit sa avèk popilasyon avèk anpil sektè nan vodou a ki te pote kole avèk Toya nan sa k t ap pase a. Sitiyasyon an toujou rete difisil nan peyi Dayiti paske anpil zòn nan metwopolitèn Pòtoprens lan bagay la toujou depase rèd. Nan Repiblik Dominiken nou konnen sitiyasyon Ayisyen ki ap travèse yon si move moman nan Repiblik Dominiken kote imigrasyon pa janm kanpe nan Repiblik Dominiken nan tout barrio nan Repiblik Dominiken imigrasyon ap chèche Ayisyen kou chen fou pou kapab arete yo, pou kapab al depoze yo sou tèritwa dominiken yo. E konsa dominiken yo ap travay tou avèk yon sistèm teknoloji pou kapab rive kapab kontwole zòn Karayib la, donk sa vle di kote Ayiti chita ap fè grimas epi nèg yo kontinye ap travay. Ariel Henry fè konnen 7 fevriye kap vin la donk li pap fè yon pa kita yon pa nago paske daprè sa anpil sektè nan lavi nasyonal la fè konnen kote Ariel Henry donk lap kenbe pouvwa li fè konnen poul kapab prepare eleksyon anndan peyi a. Eleksyon maskarad sa mesye yo te fè jou ki te 30 pou rive 31 an enben sa vle di kote mesye yo ap fè yon maskarad oubyen tou yap maske pèp la yo di ke avèk 42 moun ke yo di ke yo menm se nan non pèp la yo pran desizyon se pèp la ki dakò pou yo kapab mete Fritz Jean kòm prezidan pwovizwa anndan peyi a. Donk sa vle di anpil sektè nan lavi nasyonal la yo boude desizyon sa paske yo di peyi a pa kapab tonbe nan yon nivo ki ba konsa paske yon peyi kankou Ayiti aprè 6 mwa ke nou fin asasinen yon prezidan, prezidan Jovenel Moïse pral gen 7 mwa depi l asasinen anndan peyi a, enben jounen jodi a nou wè ke se sa imaj sa ke y ap ofri pèp la. Pèp ayisyen donk sa vle di se yon pèp ki vrèman e ki vrèman se yon pèp ki vrèman e malgre tout sa yo ofri yo paske nou lè nou konnen depi an 1986 aprè 1986 kòman peyi a te vini enben sitiyasyon peyi a te vini yon trikawo Aristide te vin pran pouvwa 7 fevriye an 1991 aprè Aristide fin pran pouvwa donk sa vle di se konsa peyi a te tonbe nan dekalaj kote Ogé Lafontant ta pral e 7 janvye kote Ogé Lafontant ta pral chante yon teleyòm kote l ta pral pou t al bay Aristide yon panzou enben sa ta pral pouse Ogé Lafontant te tonbe nan prizon. E nou wè tout e demagoji sa yo, yo toujou rete nan peyi Dayiti kote bagay sa yo toujou kontinye ap fèt. E chak fwa peyi a toujou ap rekonèt sa k rele prezidan tranzisyon. Yon peyi kankou Ayiti li pa pare pou l ap sipòte gouvènman tranzisyon paske chak 5 an gen yon gouvènman tranzisyon ki ap fèt anndan peyi a ap detounen peyi a. Doktè Ogé Lafontant se konsa lè Aristide fin pran pouvwa an 91 an, enben se konsa Ogé Lafontant t ap prepare pou l t al pran pouvwa. Enben se sa ki ta pral pèmèt Ogé Lafontant pèdi lavi l e nan koudeta 30 septanm nan kote yo t al touye Ogé Lafontant lan prizon. Donk sa vle di se akoz jan de pratik sa yo nou konnen peyi a ap rekonèt. Sa vle di lè n ap konsidere 7 fevriye ki te pase a nan lane 2021 an kote nèg yo te prepare yon kout panzou pou yo t al bay Jovenel Moïse, ebyen Dimitri Herard te sove Jovenel Moïse nan kou panzou sa. Donk sa vle di se menm bagay la kounye a nou wè ki toujou ap fèt. E sa vle di e 7 an e 7 an 7 fevriye an 1991 Aristide ta pral pran pouvwa a. Enben pandan se tan la, Ogé Lafontant li menm li te prepare teleyòm pa l, donk li te chante teleyòm pa l pou fè konnen se li menm ki te prezidan pwovizwa. E konsa nou wè 7 fevriye an 2021 kote nèg yo te prepare e Joseph Mécène Jean Louis e kòm yon pèsonay pou kapab vin dirije peyi a kòm prezidan pwovizwa. E nou wè tout mesye sa yo, yo te kanpe dan di pou yo te kapab mete Joseph Mécène Jean Louis pandan Jovenel Moïse te eli kòm yon prezidan e anndan peyi a. Donk sa vle di, enfòmasyon sa yo, donk sa vle di peyi a pa kapab sipòte jan de imaj sa yo ankò, paske peyi Dayiti li lè li tan pou mesye yo fini avèk sa k rele prezidan tranzisyon anndan peyi a. Donk mwen se Guervil Haiti se tout enfòmasyon sa yo nou te mete deyò pou ou sou chanèl sa. Nap espere ou pa bliye abòne nou. Ale nan ti espas ou a wap wè kote k make s'abonner a, klike sou li wap wè ti klòch la monte, reklike sou ti klòch la ankò kite l sou opsyon tout, tout videyo ke nou lage ou se premye moun kap resevwa notifikasyon yo. Mwen renmen nou anpil, mwen se Guervil Haiti, nap rejwenn ankò nan pwochèn videyo, a la pwochèn, tchaw tchaw.